Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Ariel, mwen vin lakay ou, m al rele w m pa wè w. Se jis lè m rive m jwenn kèk moun ki di ou te la, ou te andan ak mennaj ou. Kisa nou t ap fè? Gen anpil bagay ki fèt. E de chantè pale. Ah ok, depi w di m sa mwen gentan konprann. Epi mwen te fè anpil tan deyò a wi, epi m pa t tande nou. Nou pa fè anpil bri. Ah nou pa t fè anpil bri? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. M t al rele w pou m te ba w leson m pa t wè w, men kounye a w vini. Moyiz la wi, men m te gentan travay ak Moyiz. M ap eple yon mo la epi pou w ka di m kisa mo a vle di. A, Y, I, T, I. Kisa l vle di? Abiyiti. Non monchè. M ap redi l ankò. A, Y, I, T, I. Abiyiti. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Mwen di w non monchè, li pa abiti. Ou tande byen sa m di w la. Epi w ap plede fè dezòd nan lekòl la ankò. Piga w fè dezòd nan lekòl la ankò, tande. Fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd! Oh! Kisa w di Moyiz? Enben lekòl sa e lekòl ou m di l pa fè dezòd, ou menm ou di l fè dezòd, fè dezòd. Ariel, pa kwè nan sa Moyiz di w la tande. Mwen gen anpil rezon pou m kwè. Wè Moyiz, ou menm ki kòz sa wi, kounye a Meydi ap kwè nan sa w di l la. Kounye a la nèg la pa menm fòm ap montre l ou wap di l pou l fè dezòd. Wè ok. M ap re-eple mo a pou li. Depi Ariel pa ka repete l, se ou menm m ap kale Moyiz, ou menm m ap kale, se ou k ap di l fè dezòd. Ann ale Ariel. A, Y, I, T, I. Ayiti. O! E pa kounye a ou di l? Moyiz, genlè paske m di se ou m ap kale a, genlè w gentan pase pa anba w di Ariel kisa pou l di. Egare m ye! Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Ariel bonjou. Bonjou. Mwen anfòm. E banm tou di w sa man m pa fè manje jodi a non kòm lòt lo jou ou te jwenn manje jodi a i pa fè manje. Pwoblèm. Kòman pwoblèm nan? Lè w di pwoblèm nan ou te gen espwa manje jodi ankò? Wi. Ebyen dezole pa gen manje. M pa ka fè anyen pou ou menm si w grangou e pa mwen menm paske man m pa fè manje. Tankou la, kòm ou te di m 7 fevriye ou prale. Lè 7 fevriye fin rive, peyi a pral. Kòmanse rale yon souf. Wi, pral kòmanse rale yon souf. Pral kòmanse rale yon souf ak kisa? Ak zak malonèt ki te konn fèt. An, ak zak malonèt ki te konn fèt yo, enben ou konn fè yo. Antouka m pap antre nan sa, se jan w pale a. Talè m ap vini tande. Ban m ay fon ti pale avèk Moyiz. Moyiz, tankou la, èske w panse Ariel prale tout bon? M ba w garanti, Ariel pa ka rete. An ok, Ariel pa ka rete? Ebyen pa gen pwoblèm. Oh! An Ariel ou ba nèg la kou ankò? Oh, e pa Moyiz ap bay kou tou? Mesye non! Moyiz men Ariel poze, pa bay kou. Ou wè m ap antre nan mitan la depi nou fè yon kou m pran m ap remèt moun nan li. Kèlkeswa moun ki pase l pase. Kisa w di Moyiz? Kèlkeswa moun ki pase a li pase enben bat pou m pran non. Bat pou m pran yon kou. E m wè nou pa vle byen. Ok. Humm. Map vini tande frè mesye poze nou. M pral fon ti pale avè Ariel. Ariel, kòm 7 fevriye ou di ou prale ou pap ka pran kòb peyi a ankò. Kounye a pandan ou sou pandan ou sou pouvwa la kisa wap fè? Map pwofite. An wap pwofite kòkin wap bat pou pa fin pran tout ti kòb la. Bon Ariel kiyès ou ye menm? Ayisyen. Ayisyen? M pa kwè w ayisyen monchè. Ayisyen w ye. Antouka kòm talè ou te di w panse w t ap jwenn manje, kounya depi m konnen m ap vin ba nou leson, m ap tou fè manman m fè manje paske m pa vle grangou touye w sou kont mwen. Mèsi. An, ou pa bezwen di mèsi monchè paske si w mouri la li p ap bon pou mwen. Li p ap bon pou mwen, yo pral ban m pote chay, sa fè m ap fè manman m fè manje depi m konnen w pral vin la. Moyiz! Bon, pou yon nèg granmoun pou visye konsa? Sa sa vle di? Menm mwen tou se sa m ta vle di tou. M ta mande sa sa vle di yon granmoun pa ka visye nan eta sa. Ban m rele direktè a m fè mete i deyò. Non. O, e pa w di m non. Ebyen ou konn ay manje kay Ariel? Pa antre nan sa. Oh! Mwen menm ou fè wont sa? Se sa k fè talè a lè li t ap bo kou a, si m konn sa m te kite i bat ou. Ebyen w a fè m pa rele direktè a. Didi! Met tchanpan deyò.